Mezanmi, gade yon peyi. Ni granmoun, ni timoun, menm bagay la. Paske depi w pa ka responsab tèt ou, ou te mèt granmoun se yon timoun ou ye. Gade nan ki laj pou m rive, pou m leve. Depi m maten, m pa ka goute dlo sèl, menm 5 kòb penich m pa gen nan pòch mwen. Ayiti. Bondye, poukisa m te ayisyen? Poukisa w te fè m nan peyi sa? Waw! La kiyès m ta rele la? Ban mwen. Ban mwen, ban mwen. Kiyès m ta rele mande yon 20 dola la? Ban mwen, ban mwen. Sa m pa ta rele Djenò? Alò Ayiti mete w nan yon pozisyon chak jou pou se moun pou w ap rele, pou w ap mande. Ok, ban m rele Djenò. On bon nèg misye ye, depi l gen l ap voye l ban mwen. Kiyès sa? Ah. Anpèchman. Pa di ti moun. Alo! Ye baz. Djenò, sa k pase? Sa k ap fèt la, Anpèchman? Nou la, nou la. M pa tande w menm. Sa k regle menm? Monchè, nèg pa bon menm, frè pa m. Monchè, Djenò, m rele w maten an la, se paske m pa wè kisa pou m fè. M pa wè si pou m moute, si pou m desann. Okontrè, m rele w la, Djenò, se pou m wè kòman m te ka, ou te ka voye yon ti lajan mwen m kite peyi a, wi. W ap kite peyi a? Non, monchè, m p ap rete. Bagay la rèd, Djenò. Ret la. Mwen di w mwen menm mwen pral Ayiti lòt semèn la. Ou menm ou di m pou m voye kòb pou ou pou w jete w al nan lòt peyi. Men, tande byen, si w al nan lòt peyi, bon, si nou tout vle kite Ayiti, bon, ki jan Ayiti ap chanje la? Monchè, sa se bagay ki gade nou menm dyaspora. Nou dyaspora, nou gentan dyaspora deja. Mwen menm mwen fè vi m nan mizè, m pa anvi ret nan mizè a. Ya men peyi w ye mwen, ou pa ka abandone l, men e nou tout ki pou met tèt ansanm pou nou ranje peyi a, men. Te gen moun ki t ap ede peyi a, yo te rele Desalin, Tousen Louvèti, Makandal, Nèg Mawon, moun sa yo Leta kole pikè, moun sa yo pa la ankò, peyi a pa gon pa l ap fè. Si nou tout vle fè zèl, bon, ki jan pou Ayiti chanje la menm? A monchè Djenò, m konprann sa w di a Djenò, men kòman nou pral chanje peyi sa la? Ann met tèt ansanm pou n abandone Ayiti menm. M konprann sa w di a frè m, m konprann, m konprann. Ebyen pa gen pwoblèm, kòm ou di m frè m ret nan peyi a, pa gen pwoblèm m ap ret sou kont ou. Voye yon 20 dola mwen non Djenò, e pou sa m ta pral rele w la wi. Voye 20 dola pou ou? Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap voye l pou ou. Ha! Ebyen kòm ou di m ret nan peyi a, pa gen pwoblèm, ebyen mete yon 30 dola sou kòb la, sa fè 50. Met 30 dola sou li, fè 50 dola. Ok my sister, yeah. E sa m ap di w wi, gad yon peyi granmoun tankou m, Ayiti fè depi w ap viv Ayiti ou te mèt te granmoun ou te timoun fò w tounen yon mandyan.